Ok, sa se yon tèt mannken mwen jwenn nan antre a. Sa se mannken m jwenn atè a. Ok. Anlè a te gon meeting, yo pran l. Kounye a m ap antre anndan shop la avè w. Ok, sa se antre shop la. Èske ou wè kòman yo kraze pòt la? Ou wè? Ou wè kòman yo kraze l? W ap gade sa kwochi. Ou wè? M pa konn a kisa yo ouvè l, men senpleman ou wè kòman sa kwochi. Sa se la, te gen bijou, te gen mont. Yo pran tout. Ti zanno, w ap gade anba la te gen mont. Tout sa. Yo pran yo. La e kote ki gen parfum, deodoran. Yo pran poud, yo pran parfum, yo pran tout parfum ki te vann 600 dola yo. Yo poko janm vann youn ladan yo. Yo pran yo. Yo pran bikini, yo pran sentiwon, ou wè, tout atè w ap gade w ap wè deodoran, yo pran soutyen. Ok. Wè, men valiz yo. W ap gade la, ou wè la vid. W ap wè yon valiz atè a. Wè. La vid la te plen valiz. M potko janm manyen yo nan vann. W ap gade yon valiz atè a. Grenn sandal pa anba. Wè, la, te gen pa yo pran tout pantalon. La te plen pantalon, yo pran tout. Nèt. Kounye a m prale. Kote gen te gen chemizye yo. Yo pran djakèt, 2 djakèt ki te gen yo pran yo. La te gen ti chemizye ki te bout manch. La te gen chemizye ki te bout manch. Yo pran yo. Apèn yon sèl mwen te vann ladan yo. La se sandal. Yo pran sandal. Ou wè? La e kote gen bagay. Yo pran sandal. Yo pran tenis. Pou timoun tou. La te plen tenis. Ki te.